Monchè, m tande pitit sa t ap pale yon bagay forè avè m wi. Li di m konsa, e zanmi l yo, fòk mwen ale ansanm avè l. Malgre m pè, se vre, men m prale. M prale wi. Se bagay forè sa, li ban m tèt fè mal. Men antouka, m prale paske tout medam yo ap la. Se yon bèl bagay li ye pou nou al fè yon ti jounen, n al pase ti tan ansanm, yon bèl bagay li ye, se pa yon move bagay non. Men sa pral depann de kote yo pral ansanm avè nou an. Pozo ti mazari mon cheri. Fò pozo. Yo, m ba lo men, m ba lo men. Ah, m ba lo monchè, men. Ah, non monchè, ah. Ah, m ba lo monchè. Ah, bay vag monchè. Aprè m kwaze avè w men. Wè m konn sa m ap di demwazèl la w vini w met men nan kòlèt mwen. Èske w te wè l fè sans men? Oh, ah, men ok men, m ba lo monchè. Ou pa di m anyen. Ou pa t menm di m anyen menm si demwazèl la e zanmi w li ye bagay sa w annik vini. Fè gwo bri, fè bagay men ah. Ah men mwen lo men, tande m monchè w ap kouri an. Sa w genyen, sa w genyen? Yo, vrèman patnè, sa w di a m konprann ou baz men. Epi m mande w eskiz frè m. Eskiz men. Ah, pa serye monchè. Touye mwen, eskiz men. Yo, sa w di a nou gen rezon men, men konnen depi. Yo, ou pa di m anyen monchè, w annik pull up sou mwen bagay, ou pa pran m nan kòlèt men ah. Ah men ok frè m, m p ap fè sa ankò men, m mande w respè patnè. Yo, ou pa di m anyen men. Men alèz. Men san fristre, ah ben sa w fè, n ap tou desann ansanm? Nou tou desann monchè. Konnen patnè nou pa ka nan diskite. Non mwen, ou te mal fè vre monchè. Mwen menm, m pa pral kite l fè non mwen menm. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Pa byen mal, ou menm? Ah, m la, m poze m. Ok, ou poze w a minè? Wi. Eh, ban m di nou timoun. Yon bagay m te pou m di nou la. Sonje de bagay m t ap pale afè jenòm nan ki te envite m nan forè a? Bon, e sa m t ap pale la tou. Vrèman? Ou konnen men, e bagay fanm nan tou wi men. Pa di damou, donk ou gentan damou konsa. Non, mwen, m jalou anpil papa, m jalou frè. Fò w jere sa, anvan w fè yon bagay fò w poze kesyon frè. Ou met sa nan kran ou, met sa nan ma ou menm. Men, sa w konnen men, m ka tou ba w jwe yon ti wòl mwen. Men depi avan yè sa ap domine m anpil. Avan yè pitit, ti gason pa annik kwè yon jenòm ki annik parèt li mande m pou yon moun. Epi tou jenòm nan kontinye pale, li pa annik parèt li rale ti gason nan kòlèt li manke goumen avè l, m pa konnen. Sa w di w menm? Ou pa di anyen nan sans sa? Sa m di m kanpe bon m pa konn anyen. Epi w te di e pa anyen l ap di ansanm avè w, sa pa yon pwoblèm non. Li annik antre li rale l nan kòlèt wi, li pa konn sa jenòm nan t ap di non. Bon pa di l anyen w kite l. Bon e si ti gason manje? M pa konnen mezanmi sa m konnen. Moun a lajan yo te ye k ap mèt pase toujou ap pran li. Ouch, yo gentan konn sa ou menm depi w ap pale m pa ka tande. Mouri pou lajan. Eben pa lajan pou antere l. Depi sou fòm je w, tout moun gentan wè. Tout bagay lajan, lajan, lajan. Non, tout bagay nèt wi, tout moun gentan wè. Oh, men atansyon pou lajan pa konn bout. Lajan, lajan p ap gen moun isi, men moun ki konn bout. Mwen m depi m fin wè depi m konn rapò sitou pou lajan. Ah, mwen m te vin ap pale bagay sa m te vin mal. Bay jalou a fò fon poze sou li, ti jèn. Fò fon poze sou li. M ko renmen fanm nan anpil men. Ou sipoze poze kesyon anvan ou reyaji. Ou konnen gen nèg ki pa jalou. M jalou. A 15 pousan. A vre monchè, ap ba moun manti. A 15 pousan monchè. Ou a 15 pousan. Ou konnen bagay sa m rayi nan li pa janm pa pale de kesyon lajan, lajan non. Pa konn bouzen, pa konn sa yo rele bouzen. San lajan w ap viv. Oh, gade jan jodi a frekan. Ey, moun sa sanble avè w vre wi. Li sanble avè w, bwè jan men lajan. Sanble a bon bouzen. Oh, a monchè, nou pa fè sa la papa. Mikael. Mikael, m ap pran li bouke fè sa. Bon la m gen lajan nan men. Koupe ba yo tou. Yo papa, ebyen jan m di la, e konsa pou jere li menm. E konsa m ap jere li menm. Sa pou jere. Yo, men bia e papa mwen. Oh, mwen nèg ki jalou, talè w vin kenbe m nan kòlèt la ankò papa. Ah, e patnè, e patnè mwen konnen m p ap ba w kou mwen. Vole, mwen menm. Bonswa medam. Bonswa. Pale silvouplè. Sa w fè la? Byen, ann monte non, m gen yon bagay pou m di w. Ok. Hey, Minè, ann ale pitit. Sa m ap fè? Ann ale. Bay minè a minè. Oh, sa gen la fè a? Gen menm, ba chimo. Bonswa. Yo, epi e nou m bezwen, m Charly men, m bay nèg yo nou m bezwen nou men. Men sa k pase? Dimanch la men, fò n ta lage, frè. Pou bagay la men, dimanch si Dye vle, yeah, dimanch la men. Se sa m bezwen m pase di nou men. M valide, ah, bon, bon, m tèt mache a la. 3 moun nou la. Lè monchè, yo. Mwen m pa rete nan son an la. M al tcheke nèg yo m ka jere sa. N ap pale. Ya, ya. Ya. Pale. Sere la, eh, pou lòt nèg yo men. Konnen m pa janm wè men, Charly men, m pa janm wè misye non men. Fò m jwenn Nixon m ba Nixon nouvèl la la, eh. Oh! Gade yon lejand. Youn se lazè, never die, yo dosye a, te ban m bouk la. A gen menm. Depi lè bagay la. Ah. M pa janm wè w. Yo, yo, m chache nou nan tout blòk vre, mwen menm a Zoe papa. M pa janm gen kontwòl ak ret de menm. Menm tou a Zoe, menm Zoe pa di w sa menm. Kèt, Zoe pa di m sa non, men li di m ou patnè tèt grenn, mwen m pa konnen w gen tèt grenn menm. Ou konnen tèt mwen toujou grenn. Tout m bwose tèt la, men tèt la toujou grenn menm. Genlè chak lè w baye, tèt la grenn. Yo. Pou m byen di w menm sa a regle menm pou forè a menm. Sere la, fò mwen ta sere la. E mwen k zewo sèlman. Aprè sa m ap pale sa avè Luckson wi menn. Ou te a Luckson tou? Wi, m te Luckson. Men sèl Luckson m wè pi fasil wi menn. Ah, m te wè Luckson, se sèl wè m pa t wè wi. Yo, mwen, ou konnen menn akoz de bagay tifi a menn kan n ap pale a, li pa janm vle di m wi. Sa domine m menn. Sa domine m. Ou konnen. A fòt mwen menn. Mwen, ou konnen mwen m p ap rete tou, m gen kèk bagay pou m al jere menn. Ah, pa gen pwoblèm non. Yo. Kilè n ap pale menn? Yo, pou forè a, depi ou sispèk nèg yo prale papa, ban m bri. M ap ba w bri. Ou gen nimewo m nan? Mwen m ap ba w bri. Yè n ap pale. Konsa frè m kontan asire la, kè m kontan. Gadon forè mesye. Gadon forè. Gadon forè. Kontan kontan la. Yo, ti frè. Sa gen menm? Asire la, wè depi de wout m toujou sa. Ah, w asire, enben mwen menm, anons lan m pase m la, dimanch la, n ap lage frè. Ah, ki bò? Nan forè a monchè, dimanch pou n pull up man. Wè Charlie menm. Hein? Wè Charlie. M t ap pale a misye la. M ap jwenn misye pi ba. Ou ka jwenn misye pi ba. Enben ok frè. Ou jere ma ou deja. M gentan jere ma, m gentan depi. Oh, epi si w wè nan nèg yo menm. Ou mèt di nèg yo pou sa e dimanch n ap lage. Dòs. Ya, ya. Ya. Mache la twòp men. Twalèt kenbe m, m ap fè m mal. Kèt mesye. Chache yon kote m poze m la tande. Genlè. Se manba m te manje a ki fè m djaz sa. Kèt men. M poze m la tande. Oh, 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 oh. Ya oh, bon lè, bon lè. Atè a e ti jèn nan. Krazo. Lage pye m, lage pye m la, m la frè. Yo, tout nèg yo, bagay la menm, fò n lage la, wi. Dimanch. Pou forè a. Po! Po! Pou forè a. Dandi. Ou bagay m ap tann wi, kè. Menm ke m pa yon fanm vre menm. Sèl sa k ban m pwoblèm wi. Bagay m ap pa yon fanm tou. Yo, medam yo fre, medam yo fre. M ap fè medam yo peye sa, e mwen menm. M pa konnen frè m. Si moun nan, e chwa moun nan. E chwa moun nan li ye menm. E chwa. E chwa moun nan li ye menm. Nèg, ou wè mwen. Sa moun nan li ye frè m. Jan l vini an frè n ap bloye. Ah, kisa frè m? Medam, nèg yo deja tòg deja men ba yo oh. Sa nèg yo avèk ti fanm yo bay. Ok, medam yo, ok, ban m di w yon bagay. E si pa egzanp la pandan n nan forè a, nou ta rive jwenn yon moun ki ta di konsa men tan kòb y ap ban n pou medam yo, w t ap lage yo pou sa yo fè nou an? Oh! M pa wè manzè depi jou a non. Bay sa mwen m pa janm wè demwazèl la tou non men. Yo bay sa, bay kòb sa etire l nan panse w tande papa. Moun nan e chwa l li ye l pa asepte w tcheke yon lòt moun frè m. Si l vini frè n ap fè l frè. Oh woy! Manzè derespektan. Sa l di w? Ou pa wè ti bagay bone m mete frè m. Manzè di, kounya la m t ap wè, m t ap wè, poze pa dekale kò w ba mwen. Manzè di konsa oh. Li pa renmen nèg ki chòv menn. Pou sa sèlman menn si m jwenn fè manzè mal m ap fè. Anben l gen rezon li bon chòv vre. E lè l di retire linèt la, m retire linèt la. E manzè tonbe griyen dan. Sa bay mwen frè m. Kiyès? Bay mwen. Kisa linèt la? Sa, bay mwen ou t al prete lakay la frè m. M ra ou sa wi menn. Lè y ap pale bagay serye avè w menn e lè sa w sou Ah bon m pa gen fanm frè m, mwen m te deja dyare la papa. Yo. M deja dyare la. Yo, anben, sa n ap fè, ban m di w. Ou kwaze a Luckson, ou wè Luckson? Oh! M pa t di w sa, papa. Luckson manke bat mwen, misye manke m dega met men nan kòlèt mwen. Poukisa, poukisa? Yo, ban m di w. Gon demwazèl m te kwaze anlè a menn. Kounya demwazèl la di, èske m ka moutre l yon piti ki rele Tito ki se sèten de kouzen n. Kounya la m pran demwazèl la m ap street avè l moutre l ye. Moutre l ye moun ki konn zòn nan. Kounya la m rive yon kote, m wè yon ti dam kanpe. Mwen tande yon bèl ti dam, bèl ti bagay. Bèl ti tracks, yeah. Bèl ti tracks. Pil lace nan tèt. Ou gentan wè bagay gran fanm. Kounya la men. Kounya ti dam lan menm peye m pa fè l peye m non. Kounya m menm di l lè m kwaze l ma peye, lè m kwaze l la peye m frè. Kounya la, la m ap gade m wè si m ka mete yon may. Ti dam nan gentan voye m anlè. E gade m gade m wè Luckson parèt, papa. M pa renmen sa, m pa renmen sa. Misye pa menm poze kesyon, menm ke m t ap eseye mete yon ti may tou. Kòm li kwaze m, kwaze m anba. Mennaj misye depi wè sa, depi wè sa. Woy! Li kwaze m se yon ti dam vre yon ti les nan tèt li. E avè m Èske l wo? Li wo? Li pa wo monchè, men wotè ti bagay la devan misye menm. Yon bèl ti dam men. Anben gèlè e li, gèlè e li, e li menm menm frè. Wè bagay di misye gentan trèt nou pou fanm. Kounya la ou menm, ou di si w jwenn fè nèg sa yo mal ou p ap fè yo mal. M p ap fè nèg la mal paske nèg la kwaze m, li mande m eskiz. Yo patnè a menn, sèl patnè kleren an m pa wè la e frè m. Zao. M kòman misye ap jere sa nan. Sa mouri. Kleren fini avèk sa. Yo, ou gen pou wè sou l sou wi menn. Kleren fini avèk sa. Nan kèk di anba machin, yo, pandan si w ap pase bò lari a, gade anba tout machin yo si w pa wè misye. Yo bebe, ba dlo silvouplè. Sa gen pou anba machin tou. Yo, ban m di w, ban m di w. Mwen, m p ap twò ret la, m p ap twò ret la paske. Bon, kòm m mèt di w men, yo, gen kleren n ap achte tou wi men, paske nou gentan pa gen moun ki pou ale avè nou men. Yo, gon patnè men, gon pòsyon nèg men, m te kwaze men, fòk nou wè nèg sa yo pou n pale avè yo wi men. Mwen m pa t kwaze a nèg non. Bon, paske nou kòmanse ba la menm. M pa t kwaze avèk nèg menm. An, m kwaze yon pakèt. Ban m di w, pawòl la vin mache. Tank m ap di nèg, gon patnè rele Dex. Apre sa, gon patnè menm, misye te nan lise avè m menm. M te esplike tout nèg sa yo bagay sa. Ah, enben mwen m pa konn anyen de nèg sa yo. M pa konn anyen de nèg sa yo mwen menm. Men, ta sanble gen nan medam yo, gen youn nan yo ki fè m konnen ke l pwale. Men èske se pa youn nan de nèg? Kèk ban m di w. Ke, e pa menm bagay sa w pa konprann nan. Moun nan di w mennaj li prale avè l. Men mennaj li ka, ban m di w, mennaj li ka al nan nenpòt soti avè l, men ou pa menm, ou pa konn se nan pa l paske demwazèl la pa konnen w ni an pent ni an penti. Èske ou wè m frè? Men kounya la èske e pa youn nan frè yo n envite yo? Mwen m pa konnen, bon, m pa konnen. Ou pa konn nèg? M pa konn nèg sa yo w ap di m nan. Oh, misye te nan lise a. Men ann vire non men, petèt si nou wè. N ap mache nou si n pa kwaze. N ap mache, n ap mache. Bandi frè. Yo Charly, ban m di w, ou konnen patnè m ye frè, fò bwose depi talè w ap pale, ou frape m anpil wi frè. A manti vre non men fò nou bwose vre. Fò nou m pa t bwose mwen. Yè maten m bwose, Ayiti pou m te gentan bwose maten ankò. Yè ou bwose ou pa bwose ankò? Fò nou bwose tande. Ban m wè. Jere sa. Bon, bon, kiyès ki fè w kado ti djaz sa? Piga e vòlè w vòlè l non. E pa vre. E vòlè nou te vòlè l wi. Ou sonje nou te vòlè l kay. Yo, bay sa m rayi a e blag m ap fè. M te di w pale bagay tout bon men. Ah, ok. Bagay nou vòlè men. Anben, mwen menm la, papa. Fò m jere ti sant mwen an, papa. Fò jere fò lay. Paske yo pa ka al nan forè a santi poul. M pa santi poul ankò, papa. Anfòm, e ou menm? Ah, mwen lage m. M pa lage w. Ou pa m nan kay zanmi m nan. M pa deranje w, m espere sa. Non. Ann ale. Oh, men besti wi. Ou vin nan ti plas la, ti madanm ou la ba. A m bat ou. Kote se bal piti? Mezanmi mesye, ban m yon ti lè pou m pale. Ann fon desann pi ba. Besti. Ann vini. Gen yon ti k ap fèt. Men, si m pa gen madanm mwen la. Paske ou konnen m pa gen lòt moun tou. Bon, an jwèt konsa m wè tout kolòn nan baz. Misye, nèg sa yo menm, konnen nèg sa yo toujou ap sòti tou wi men. Ah! M te menm bagay avèk mwen la. Bro, konn kilè, yon patnè m di pral pase. Pou m te di w, yo poko di m kilè tou. Jan yon patnè k pase di sa, yon patnè k pase di sa tou. Men m te gentan gen ide a. Epi sa w tande a tou, m tou dakò bagay. M pral a madanm mwen la, m pa konn pou ou, m pa konn si avèk madanm mwen prale. Sa klè man. Besti pitit, sa k pase pou piknik lan menm? M prale wi mwen menm, zòt ka pa vin avè m. Lè m di m prale. Ah, mwen menm m pa kache di w, m prale frè. Paske m p ap kite mennaj mwen an wont konsa frè. Oh, fò n kraze l. Non monchè, ou konn sa k pral pase? Nou pral abiye menm jan. Alò ou konnen e Destiny m depi lè m parèt la pou yo tou wè e Destiny. A lòt de ti medam yo menm m pa okipe yo paske yo menm e nèg. Ti minè, ti minè. Wi, e timoun yo ye. Pa wè yo nan piknik sa. Hey! Antouka, ou poko janm, nou poko janm di n ap wè yo paske yo poko janm di nou si mennaj, si yo gen mennaj, si mennaj yo. Li di m sa, yo di m sa. Men depi sou sa y ap pale a, m gentan wè e ti minè. Mache la menm. Pati m pral sa nèg, m gentan ba nèg yo nouvèl la, m pa konnen. Men frè m gentan asire men. Frè m asire men. M pa konn pou nèg yo, men frè m gentan asire la. Frè m gentan asire. Bonswa. Bonswa. Oh, de mwen t ap pale la? E ou anlè m t ap fè, sa p ap deranje si nou fè yon ti ansanm? Ki bò? Anlè m t ap fè. Men ale. Se tan m ap pale de ou. Oh, oh. Kòman nou ye? Anfòm wi. Se menm timoun, e m pa janm wè w. L ap fè bèl moun, l ap fè bèl moun la. Ki bò sa? L ap pran ti pa la minè. Donk, nou toujou ap di bagay minè nou menm. Minè vre. Minè la, ou vle di m jenòm te wè avè la minè? Mennaj mwen. Jezi o, mennaj ou. Ou gen rezon lè m ap di nèg la lajan pran ou pa janm vle. Oh, ou konn sa w gen nan men w lan. Nèg la sanble l. Li sanble vre. Se nou pou l te sanble? A, a pou l te sanble nou, nou konn sa minè. E nèg la lajan pran, ki lè pa konn sa. Ki lè pa wè gwosè nèg li gen. Oh, men timoun ou ye. Ti mesye, ah, e la dakò se gwo bout toto nouvèl wi frè. Forè a dimanch wi. Oh. Dimanch wi frè. Sa k ap vin la? Wi, dimanch k ap vin la. A ki lè? A 2 zè menm, 2 zè petèt. Yo wè, forè a t ap bon. Oh, e pa lage mwen. Oh, e men sa w panse? Si m ta tou rele medam yo, nou di yo, nou pral nan forè a avè yo. E nan menm forè a, misye prale tou? Wi. Se menm forè a. Ah, forè sa ou te pale. Alò forè mesye. Alò forè mesye. Ah, monchè. Sa pa rele pa m nan, m poko di pa m nan sa non men. Ann pran pwen kay dyab, vin ba nou manje lajan dyab, e sa n bezwen. Non, se pa vre. Cheri, e pa vre di sa. Yo fèt konsa. Ah bon, ok. Konsa. Konsa tout lajan. Depi lè yo fèt yo vin. E pa sèl li non. E pa sèl li menm non, ni Daniela tou wi. Daniela, e yo menm k ap mennen timoun yo, e yo menm. M ta renmen wè nou. Li envite w nan piknik tou. Èske w gen mennaj ki ka envite w nan bagay sa yo? Kòman? Kòman pou yo pa envite m nan pitit? Oh. M ta kote m ale a la pou m wè w ale tou. M ta bat ou nan tèt sèlman. Oh, oh. Se nou k ap di men ki bò pou m ale kounya? Nou pa pran minè dèyè nou. Bon, pa w se minè pou pa m nan pa minè. Ou gen pou yon gwo bout granmoun li ye, frè. Ou gen pou yon gwo bout granmoun li ye pou wè l parèt tankou yon timoun konsa. Antouka. Kite nou. Non, se sa menm. Lè m wè yo tout la, yo tou reyini. Talè, men, an jwèt konsa, reyini n ap reyini yon sèl kote pou n fè yon sèl deplase. Nou fè yon sèl deplase. Ebyen, ann rele sa. Bebe! Ti manmi, pale w cheri. Tande. A pa rele mennaj ou a pou di sa. Ou pral di sa pa anba. Kite nou la. E wi, manmi, tande. Dimanch, si Dye vle, nou pral nan yon forè dèyè a. Paske frè a sot envite nou sa va. Menm sou menm batey sa. Yo, gade, yo frè. Oh, m te kwaze a misye. Sa k gen la, bro? Maten a, e te ti jèn. Rich Tex sa, eh. Style, yeah, mwen, a nèg lise a. Sa pa vale, non, vale se yon monchè. Non, ou konnen, yo, sa konnen, sa konnen klase. M te pa, m te pa konnen. Misye a di, misye jwe aza anpil. M te kwaze a patnè la, wè la, m te pale ti fanm. De wè, kot ti fanm nan menm? Ti fanm nan blo, nou pa chita mesye. Non, ki ban m ale. Mwen ale, m ale, mwen ale, m ale. Yo, bay la menm, dimanch. Yo, dimanch, dimanch pou piknik la. M pa konnen kòman n ap jere sa mesye. Nou di w, depi w al di w piknik la, n annik pase chache w epi pou n ale. Se enpòtan wi. Se dimanch si Dye vle, fò n ale. E m si e sèten tou se nan moman sa tou bagay piknik la fèt la. Sa m te di w la, ou sonje? Men dimanch nou prale. Blòk 2 zè, yon bagay konsa. Men, non, bon, men, li pa kòmsi yon kote ki. A bebe, m avè w ap la. Ok. Peu importe, menm si l ta danje. Ok. Bliye si m pa senp. Si w pa senp? Sa di la? Non, m ap la cheri. Depi m avè w, m ap pwoteje w. Evè jan. Ya. Ah men, yon patnè k sot vin la menm. Depi se vin dimanch li te sòti a blòk 2 zè. Enben, li pa yon pwoblèm non, m ap prepare. Ou panse w ap gen tan la? Wi, m ap la. Enben, pa gen pwoblèm non. Dakò. Zanmi w lan, m sispèk zanmi w lan avèk patnè m nan prale. M sispèk patnè m nan gentan di l sa. Ok. Enben, fè lòt nou wè ki kote w pral fè, paske zanmi w ap la, epi patnè m nan. M gen lenpresyon m gen 2 lòt zanmi m k ap la. 3 lòt zanmi m, 3 zanmi m anfèt. Ou pral parèt sou men mèt. Sa k fè sa? Paske w ap avèk zanmi. Gad talè a, zanmi w ale. Bon, ou pa t wè patnè w t annik parèt tou kote w ap pale avè l tou? Ou pa t okipe. Ale. Pran valiz mwen mwen. Jan m te, jan misye ap di konsa bagay tout nèg gentan prè men. Wi, e bèm sa yon ti malta, yon ti boutèy malta. Ti maskout la, ti maskout la bay danje wi papa. Men m pa t rekonèt li non. Ah, ou ka pa t gentan konnen yo. Ou raple w nan menm jou m te kwaze avèk Mister. Ou te cho twòp. Wi papa. Nan menm jou m te kwaze avèk Mister Li wè li k souse w konsa. Men gade non, e dimanch frè. Dimanch, dimanch, full bes. 3 zè boule vin pase deyò. Tak, Yeah. Dandi. Men tout kote w jwenn nou chita men. Gade, gade, gade twalèt poul dèyè l la. Non, tout bèl wi. Sa ou fè, fò ou fè tès ADN pou ou wi. Ou sanble yon kout pitit. Non men mwa, depi sou jan w wè moun nan li premye jou kwaze gen tap fè spektak la, te tou wè l pat bon moun. Li pat bon men. An ale frè m, an ale. Men n ap ale, n ap ale. Eskiz pou reta a. Kòman eskiz pou reta? Sa m ta di w talè a ou kite m kanpe la, ou pa wont w ap vin di m eskiz. Non, m ta bay nèg yo nouvèl la men. Bagay la pou dimanch li ye. Y anonse l dimanch. Ou prale? M prale a, m prale. Kontan wi, m ta renmen wè w nan forè a. Fin al tiye m nan forè. Kòman pou m pa mete l la pitit? Forè wi. Wè tout medam yo prale, medam yo pa di sa? Wi yo di m sa wi. Sa m ap fè paske mwen menm m pa menm vle m ale non. A 2 zè cheri. Dakò. Depi a 1 è m prepare m pase prè. N ap fè wout desann la kou. Se desann n ap desann la. Ann fè wout la ansanm. Ann ale. Ti jèn nan al ba yo bon soulye. Ah, misye pa bon moun non. Se al ba yo bon soulye. Li pa bon moun. E ledjè l ledjè konsa. Yo, depi yo kwaze yo damou. Gade vye, gade. Dam sa m t pale avè l la, e li m t ap di w la. Poukisa w sezi konsa? Ou nèt wè jenòm nan epi tou etone, sa k pase menm? Se li menm ki t ap koze avè m nan. Li menm ki t ap koze avè w? Se zanmi.